Sa, men espas la. Jan n ap gade a, sa ye yon premye baryè. Sa espas nou achte pou medam yo. Sa n ap gad la, se lajan ou menm ki nan dyaspora. Frè Luckson Zone pa fè moun, lè l di l ap fè yon bagay, li fè l. Nou te fè yon GoFundMe, nou te mase anviwon 20 konbyen mil dola. Epi nou mete sou li nan sa nou ranmase nan Zelle, Cash App, avèk plizyè moun ki ede nou. Espas sa w ap gade la, se pou medam yo. Sa fè w pa wè timoun yo la, nou pral fè yon netwayaj total ladan. M gen pou m fè yon live pou m mande sipò pou sa. Paske nou bezwen glasi atè a epi, ou konnen, anpil bagay. An nou antre anndan kounye a. Farah, al montre moun yo chanm nan espas sa. Yes. Ale. Ok. Nou antre anndan la. Yes. Sa a. Èske nou wè? M te di nou lè n bay yon dola, lè n bay 100 dola, n ap wè sa lajan nou fè. Ok. E pran apèl, pran apèl, frè m, pran apèl. Èske nou wè? E tout sa e pou yo l ye. Sa e moun ki te ladan l, nou achte l avèk sa yo. Ok, sa e bagay moun nan te tou genyen. E si w ap gade swa, e si w ap gade a, ekri good job zòn pa fè moun. Èske nou wè? N ap montre sa yon koulwa. Pase limyè mwen si gen. Ok, ok. Bon. Blan fè ba nou. Wi, di m non live. Ou mèt pale wi. M non live. Ban m rele w apre live la. Ann gade pou nou wè. Dakò. Yeah. Èske nou wè mezanmi? Èske nou wè? Sa se yon chanm. Oh, ban m al nan kizin nan avan. Ah, e pa kizin nan. E douch la. Èske nou wè? Èske nou wè? Moun ap di waw, wè, sa e douch medam yo. Sa se yon lòt chanm. E premye apatman an se pou pi gran medam yo. M pral ba nou wè de lòt apatman dèyè a, èske nou wè? Bon, m poko konn se ke, bon, la m tande Ketty, e Farah, epi de lòt medam. E sa, e ouvè sa nou, sa e bagay pou nou met ti afè nou, rete. Men ni mezanmi diaspora, èske nou wè? Mwen menm si m gen lajan papa, sa fè m te lanse operasyon 1 dola, anpil moun te pale anpil, mwen menm si m te gen lajan. Sa m di w moun, lè w vin anba live mwen ou di m vòlè, m gade w m ri. Hein? Monchè m t ap fè yon bon vòlè wi si m t ap vòlè. Imajine w gade a zong, a zong nou fè sa. Hein a zong, m te ka toujou di monchè mwen e m ranmase kòb mwen nan GoFundMe an e 20 000 dola epi m fè afè pa Maes la, non. Bondye p ap beni m. M te di m t ap fè l. Lè m ap fè live nan lari, lè m jwenn yon moun ki gen pwoblèm 100 dola, si m fè 500 dola, e pa manje m manje l, e pa pran m pran l. Èske w wè bèl espas? Sa tou gen dlo trete ladan l. Sa tou gen dlo trete ladan l. Èske nou wè? Kounye a ban m al fè nou wè e dèyè a. E ban m al fè nou wè dèyè a. Èske nou wè lakou a? Nou pral netwaye. Sèlman se repentire. M al nan lòt apatman. Wi, frè a pale avè w. A, di m nan live ke w di aprè. Ban m al fè nou wè. Fè nou wè. Èske gen tiyo la? Baton, baton. Ok, n ap rantre anndan kounye a. Sa e lòt apatman. Sa e lòt apatman. Ouvè sa mwen pou m ka al nan chanm sa. Se netwayaj sèlman. Sa e lòt apatman. Wè. Sa e lòt apatman. Nou pral ret met bagay ladan l nèt. Sa e twalèt. Ok. E pa bliye m di nou timoun yo pa la. Pou nou ka amenaje espas la. Sa e lòt apatman. Nou pral reyanje sa yo. Sa e twalèt li. Se sa k kase ki fè sa pa fonksyone. Tout sa yo fonksyone. Ok. W apèn reyanje. Dakò. Antouka, e m te vle montre nou ke, paske si se nou k bay kòb la, fò m ka ba nou rapò sa. Yes. Sa e baryè dèyè, gwo baryè dèyè, sa e gwo baryè devan. Yes, fè video sa mache. M di m pap achte espas ankò. Gen moun ki gen espas. Gen moun m konnen ki gen espas ki fèmen, kay la ap kraze, pousyè k ap manje l. Si gen moun k ap gad video sa, di Frè Luckson Zòn pa fè moun mande espas. Ou menm ki gen espas Dèlma, Petyon.